Kòman nou ye, kòman nou ye, m espere nou tout anfòm. E jan n konnen l deja, sa se Fatantè oubyen ou ka di Fatantè Ofisyèl. Jan m te pwomèt nou, e sou chanèl mwen an, m gen anpil anpil enfòmasyon m ap pote pou nou epi anpil bèl ti konsèy kòman pou n jere vi nou. Ebyen, ret branche, n ap pran yon poz epi n ap tounen aprè. E nou back, nou back, jis pou n ba w tout enfòmasyon yo, se nou te pwomèt n ap bay, ebyen n ap still toujou bay. Ok, konsèy n ap pote kounye a se pou kèk nèg e mennaj nou gen pwoblèm ansanm avè nou oubyen madanm nou paske nou pa kapab bay sèvis. M konnen gen anpil nèg e ki pral rete atantif pou tande sa m ap di an. Epi pa bliye abòne, pataje, like epi kòmante. Brèf, tout nèg, madanm yo toujou ap pouse yo sou kabann, sa vle di ou gen pwoblèm, ou pa ka bay sèvis. M pote yon konsèy pou ou. Men kisa w ap fè. Pou n kòmanse, e byen konprann sa m ap di an, oubyen pran yon ti kaye pou pran nòt, oke. W ap bezwen 7 grenn jiwòf, 7 grenn sèlman, pa plis. W ap bezwen yon ti tak dlo, w ap mete jiwòf lan nan yon ti dlo. Epi, w ap mete on kiyè siwo myèl. W ap bwase l ansanm, w ap bwase l ansanm, w ap byen bwase l epi w ap bwè l. W ap fè l pandan yon semèn. Lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, epi dimanch, m garanti w ale bay mennaj lan oubyen madanm nan sèvis, l ap kouri. Epi, w a di m sa w te panse. Panse ou te satisfè, pa vre? N ap still toujou ba w lòt ankò, paske nou te pwomèt pou n bay, ebyen nou fèk kare bay. Ankò jan m te di l lan, sonje abòne, pataje, like. Ok, yon dezyèm sèvis ankò nou pral bay medam yo, epi y ap pouse nou paske n ap ba yo twò bon sèvis. Donk, men kisa pou fè? W ap achte yon kokoye sèch. W al nan mache, nenpòt kote w achte yon kokoye sèch. W ap pran kokoye a, w ap fann li, w ap vide dlo a nan yon veso. Oke? Nan yon gode kèlkonk, ou fin vide dlo a, w ap pran yon moso kokoye, w ap graje l, byen graje. Epi w ap pran yon moso twal, w ap pran ma kokoye a, ou mete l ladan l epi ou prije l nan gode ki gen ji kokoye a, dlo kokoye a. E lè w fini, w ap pran yon ze, w ap kase l, w ap mete ze an ladan l. W ap pran yon kiyè, w ap bwase l byen bwase ankò. Epi bwè l lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, dimanch. Pandan 7 jou sa yo, ou fin pran l, m garanti w se toujou menm koze a, w ap fè fi an renmen anmwey. Ebyen, se te konsèy sa m te pote pou ou. Pa bliye abòne, pataje, voye link lan bay tout zanmi w pou yo ka abòne a chanèl lan paske de tanzantan n ap lage yon bagay ki pou ede w, pa sèlman de andirans men ki pou ede w pou sante w, tout bagay kòman pou jere vi w. M renmen nou anpil, se te zanmi w Fatantè Officiel. Tchaw!